Lè ou chwazi pou w sponsor yon moun Ayiti, lè w ranpli fòm I-134A an, ou chwazi pou w sponsor yon moun an Ayiti, se pa yon ti desizyon ke ou pran. Se yon gwo gwo desizyon ke w pran. Premyèman, ou di imigrasyon ke ou ka sipòte moun sa. Se chans sa ke w pran. E lè ke w ap ranpli aplikasyon an, ou wè tout detay lavi w ke yo mande w. Yo mande w anplwa ou, yo bezwen konnen pou ki moun w ap travay, konbyen tan ou gen nan travay la, konbyen kòb w ap touche. Yo bezwen kont an bank ou pou yo wè konbyen kòb ou gen labank, ki sa w gen labank, ki fason ke w ka viv. Yo bezwen tout investment ke ou genyen pou yo wè kòman ou pral sipòte moun nan, e yo bezwen papye kay ou, si w gen kay, tout bagay sa yo, tout nan men imigrasyon ki se Leta. Mwen vle fè nou konn sa, paske anvan ou pran desizyon pou w rantre yon moun, konnen egzakteman kisa w ap fè pou moun nan. Paske mwen konnen gen anpil moun Ayiti ki nan sitiyasyon kounye an, Ayiti se yon peyi kote ke ensekirite, pwoblèm, tèt chaje, tèt cho, n ap pran nenpòt moun, nou fè tèl bagay pou yo. Men nou bezwen konnen kisa ke n ap fè. Tout enfòmasyon sa yo ke ou voye an, yo nan men imigrasyon, ki se Leta. So, èske ou konprann sa sa vle di? Premyèman, lòt bagay ke m ta renmen di ou, si ou gen lòt papye, lòt fòm ke ou ranpli, lòt bagay ke ou te genyen avèk Leta ki pa an akò avèk sa ke w ap ranpli pou moun nan, kanpe la. Si w se yon moun ki te aplike pou èd Leta deja, pandan ane an, ou te aplike, ke ou te aplike pou housing, ke ou te aplike pou Medicaid, oubyen, you know, kèk bagay pou lasante, ke ou te aplike pou nenpòt èd w ap pran nan men Leta, ou konnen pou aplike pou bagay sa yo, fò w di ke ou pa fè ase income. Ou pa fè ase lajan. Fòk ou di ke ou pa gen tan kòb nan bank ou. Fò yo mande w tout enfòmasyon sa yo pou w di non ou pa fè yo. Si w fin fè sa deja, malgre se pa menm depatman, ou gen yon case deja ki nan men lòt depatman. Ke se DCF nan Florida, ke se IRS Ozetazini, kote di w fè tan kòb, pe enpòt sa l ye, ou deja gen yon dosye nan men moun. So pa kouri al ranpli fòm pou moun si ou ka mete pwòp tèt ou nan pwoblèm pou ap di avan w al ranpli aplikasyon, benefisyè pou mande èd Leta. Epi jodi an w ap di Leta konsa, m ka sponsor yon moun, m ka pran chay yon moun mete sou do m. So, li enpòtan pou nou konprann. Mwen pran tan m pou m di nou sa. Se pa anyen ke m benefisye. Sitou si m di nou ke m ap ranpli fòm pou moun. Pou dayè, ke moun nan w ap ranpli pou li an, ke imigrasyon rele l, ke yo pa rele l, mwen menm m ap toujou touche kòb mwen. Men, sa pa, m p ap santi mwen, bagay sa ta sou konsyans mwen. Pou ta vin kote m pou mande m ranpli fòm pou ou. Epi pou ta di m, ok, ou te aplike pou sa, e ou te aplike pou sa, ou te aplike pou sa, malgre USCIS, li pa mete sa nan website yo. Yo pa di yo si w ap pran èd Leta ou pa ka aplike. Yo pa di sa nan fòm sa. Men konprann ke ou pa vin mete yon dosye, ou pa vin mete yon case sou USCIS, epi tou te gen ou gen dosye a DCF, ou gen bagay sa yo, depi yo pa match, lefè ke ou bay dokiman ou, ou ouvri pòt lan pou envestigasyon fèt sou ou. So pran tan ou. E ou menm tou, ki Ayiti kòm yon benefisyè, konprann sa. Se pa tout moun ki ka fè sèvis sa pou ou. Se pa nenpòt moun ke w pa konnen, ou pa t konn rele, ou pa konn pale ansanm avèk yo, ki pa gen okenn relasyon avèk w, ke w ka rele yon lè, matant, tonton, you know, ou fè 2 zan, 3 zan, ou pa janm pale a moun nan pou w ap di fè sa pou mwen. Paske li enposib. Gen anpil nan nou, menm papye kay nou, nou menm si yo ta mande bay papye kay nou pou nou ranpli, nou yon ti jan, m pa tèlman vle fè sa. So, se yon gwo bagay w ap mande moun nan fè pou ou. E se pa yon bagay ki fasil, se pa yon bagay ki senp. E yon lòt bagay ankò, imajine si w ta gen opòtinite ou vin isi, kòm anpil moun deja pran nan kou sa deja, sitou moun ki soti o Brezil, Chili, bagay konsa, ou ta vini nan peyi an, epi ou ta al aplike pou èd leta pou tèt ou. Tandiske papye imigrasyon w di entèl te di l ap sipòte w. Ou menm ou vire paske nou pa ka aplike pou timoun. Se granmoun, moun ki gen 18 an, moun ki minè, ou pa ka aplike pou minè. Se granmoun ou ka aplike pou li. Si ou menm ou vin nan peyi a ou kòmanse degaje w, w al aplike pou èd leta, tandiske ou gen papye imigrasyon ki di entèl te di l ap sipòte w, ou menm tou ou ka mete moun nan nan pwoblèm. So tout bagay sa yo nou vle panse avèk yo. Anvan ke nou kouri al ede yon fanmi, piga nou mete tèt nou nan pwoblèm. Panse a sa anvan ou dakò fè yon bagay konsa. Mèsi, non mwen se Vena de Vena Vive.